Radio Télévision Caraïbes, bonjou, bonswa tout moun. Nou Dèlma 65, kote nou aprann nan moman sa n ap pale la, gen yon tantativ kidnaping ke polis nasyonal la yo bloke nan zòn Dèlma 65. Nou avèk Pierre Richard Desnaux, n ap gade, nou genyen wo eta majò lapolis lan ki la, ki sou plas. Nou genyen mesye Frantz Elbé, ki se direktè jeneral AI e polis nasyonal la, ki la a, ki sou plas. N ap pèmèt ke ou menm telespektatè, entènot Radio Télévision Caraïbes yo genyen yon premye eleman denfòmasyon sou tantativ de kidnaping sa a ki bloke nan zòn Dèlma 65. Alò, jiskaprezan, nou genyen majistra Dèlma ki se sou plas. N ap pale de mesye ki nan tribinal a Dèlma. Nou poko konnen non majistra a, li te di nou rete sou plas, y ap pral ban nou kèk eleman denfòmasyon. Se n ap tann, n ap tann repons direktè jeneral la, epi majistra ki gen pou di nou kòman yo rive stope, kijan filati la li menm li te fèt. Se pral avèk wo eta majò lan e plizyè nan manm wo eta majò lan ki la. Nou remake plizyè komisè, d'où direktè jeneral AI an ki deja sou plas. Alò, jan nou raple w la, se yon tantativ de kidnaping ki echwe e ke lapolis te sou plas e yo rive stope kidnapè yo. Nou pral gen plis eleman denfòmasyon nan yon ti tan. N ap avanse, pèmèt ke nou wè plizyè inite nan lapolis lan. Mesye Simo yo ki la a. Genyen, jan n ap gade la, se yon pikòp. Nou gen kawotchou a goch lan ki avan goch ki. Se yon Colorado, Colorado nwa. Nou wè pòt lan gen katouch nan pòt chofè a. Alò, e Deno Pierre Richard gen pòt la, e gen plizyè plak, jan n ap gade a anndan machin nan tou, Pierre Richard Deno. Alò, nou gen plizyè plak la, jan n ap gade a. Gen plizyè plak. Nèg yo te gen inifòm polis. Bon, selon enfòmasyon nou genyen, mesye yo te gen inifòm polis, y ap ouvri pou nou, pèmèt ke nou gen kontwòl Colorado sa. Mesye yo te gen inifòm lapolis, inifòm polis administrativ, mesye krèm e ble. Nèg yo te gen. Nèg yo te byen ekipe, e se yon Colorado, nou wè plizyè plak nan Colorado an. Ann al gade plak Colorado an, n ap gade aryè lan. Nou gen plizyè plak ki anndan machin nan la a. Sèvis de Leta, transpò machandiz, gen 2 plak, se TM 42 128, transpò machandiz, e gen yon plak sèvis de Leta ki la a, SE. SE 02 235, sèvis de Leta. Èske gen pwojektil? Wi, se te toujou menm sèvis de Leta, se 2 plak, youn devan, youn dèyè. Nou pral gade plak Pierre Richard Denon, ann gade ki plak ki nan machin nan li menm. E Colorado de couleur noire. Li gen yon plak IT, IT 06 985. Plak tanporè IT 06 985. E daprè enfòmasyon nou genyen, genyen nan mesye sa yo ki rive stope pa lapolis. E nou pral gen pou nou rive sou plas pou nou wè kòman sa ye. Alò, yon tantativ kidnaping bloke Dèlma, Dèlma 61, Dèlma 65, byen antandi. Dèlma 31, se la yo ban nou enfòmasyon ke ta genyen nan mesye sa yo ki tonbe pa bal. Nou pral gade si nou ka gen yon premye eleman denfòmasyon avèk mesye Frantz Elbé. Alò Pierre Richard Deneau, n ap avanse pou n konnen si DG a ka ban nou ti enfòmasyon. Alò, n ap pral desann nan 31 paske gen konsta youn nan kadav yo nou pral fè. Nou p ap kanpe live lan, Pierre Richard Deneau. Nou p ap kanpe live lan. N ap fè yon trafik nan nwit. Yon trafik nan nwit la. Zafè pa w. Misye renmen w anpil. Nou pral desann Dèlma 31 la a. E nou pral konstate kadav youn nan mesye sa yo ke yo stope. Se tantativ kidnaping ki fèt aswè a. Jodi an se dimanch 14 novanm. Ok, e mesye yo mande nou pou nou swiv yo, e Pierre Richard Deneau. Nou pral swiv, nou pral swiv wo eta majò an. Alò la nou pral Pierre Richard Deneau, nou pap twò rapid non. Misye ap pran devan, n ap swiv yo. La se nan zòn Dèlma 65 ke nou ye. Deneau, ou kwè gen anyen ki di w mesye yo se pa sòti y ap sòti nan 65 lan. Li ta preferab pou fon ti kanpe.